m wè gon lè gon premyè kesyon, gen lè gon premyè kesyon ki soti. Bon, pou m li pou nou kesyon an, 7 fevriye 2021 k ap vini la a, daprè opozisyon an, se fen manda w la. Moun pè pou pa gen kraze brize. Kisa w ka di popilasyon an sou zafè fen manda a? Èske yon akò politik posib toujou? Daniel Jean Marie, Delma 75. M ap di Daniel ke, premyèman, yon manda prezidan an Ayiti se 5 an, prezidan eli yo. Sa vle di manda prezidan Jovenel, nou di l deja, se pa mwen ki di l, se sa konstitisyon an di, se sa lalwa di, se sa tout moun konnen, l ap fini 7 fevriye 2022. E se pou sa m pran desizyon, depi mwa septanm, nou sonje konsèy elektoral pwovizwa demisyone an fevriye. Bon, mwen menm lè demisyon sa m pa t fin konprann li, se wè m wè l menm jan avèk nou, demisyon an bay, epi mwen menm kòm gen anpil sektè nan peyi a, e se de sektè reprezantatif, nou pran desizyon nou mete yon konsèy elektoral sou pye, e konsèy elektoral la, si nou konprann depi lè m te mete l sou pye an septanm, ann fè yon ti konte, septanm, oktòb, novanm, desanm, janvye, sa vle di, te rete m 17 mwa, m te gentan mete yon konsèy elektoral sou pye pou fè eleksyon. Se pou m montre nou mwen menm, m pa gen okenn veleyite pou m kenbe pouvwa, pou ret sou pouvwa. Sa ale m pwale. Men, gon kondisyon pou m ale. Se kondisyon k bat kòk frè m, sè m yo ki nan politik nan peyi a. Mèt bagay la, nou wè bagay la, bagay la yon jan loul gwo nèg. Bagay la, m wè tout moun ap kouri sou li, men se mèt li. Mèt bagay la rele pèp ayisyen. Nou konn sa k bagay la? Pouvwa a. Mèt li rele pèp ayisyen. Sa vle di, menm jan nou wè mwen menm m ap goumen, Daniel, pou m bay, pou m pote ti rès la bay pèp la, nan zafè kouran, nan zafè wout, nan zafè lekòl, konstriksyon lekòl, enben gon lòt ti non jwèt wi, gen anpil moun nan peyi a renmen anpil, yon ti non ki rele ti tranzi. Sa vle di gen, se yon tranzisyon, ti tranzi. Gen ti rès, men nan tranzi a ou pa jwenn ti tranzi, ou pa jwenn ti rès non. Nan ti tranzi a, se tout sa k genyen, se tout pou mwa, rien pour les autres. Men sa k tranzisyon. Enben, se pou sa m di nou, fò n pran prekosyon pou n pa tonbe nan ti tranzi, se sa nou p ap jwenn ti rès yo ankò. Paske gen anpil ti rès ki rete pou n al chèche. Anpil! Ou wè prezidan k ap vini an? M a gen pou m fè yon ti koze apa avè l. M ap pale avè l apa. E m a di l kibò ti rès yo ye. Ou menm k ap gade m la, ti rès ki nan men w nan, ou poko vle pote l ban mwen an. Pwochen prezidan an, l ap pral vin sou ou, paske fò w bay ti rès ki nan men w nan, paske pèp sa a, nou kenbe l nan nwa depi 1806, nou fin tiye Desalin nan. Je l jodi a klere, mesye dam, nou pa ka fèmen je l ankò. Pa gen benyen kache lonbrit. Sa vle di, pou zafè 7 fevriye a, Lapolis nasyonal jwenn enstriksyon fòmèl, ministè enteryè jwenn enstriksyon fòmèl, ministè jistis jwenn enstriksyon fòmèl pou sekirize byen ak vi moun. Paske peyi a se pa yon peyi de brigandaj, peyi a se yon peyi ki gen eta de dwa ki pou respekte menm jan ak tout kote sou latè. Sa vle di, byen ak vi moun fèt pou respekte sou 27 750 kilomèt kare peyi a. E se pou sa nou menm nou di l ke enstriksyon bay fòmèl pou ke byen ak vi moun respekte e pou ke peyi a nou retounen nan lapè, nan zafè akò politik. Fò m di nou m pa janm sispann travay. Prezidan nou an travay jou e nwit. Dayè, fò m di nou, moun ki nan opozisyon yo, kisa yo ye? Se Ayisyen parèy nou wi. Se frè m ak sè m wi ki nan opozisyon. Alò kòman pou m fè m pa ta pale avè yo, daprè nou? Se pou bon jan pale fèt, pou nou jwenn, se pa yon akò pou eleksyon ak konstitisyon non. Pou nou jwenn yon akò sou 25 an kòman peyi a, sa vle di, li pa posib. Kòman pou yon peyi pou nou pran l, chak tan pou yon prezidan fè yon eleksyon, se yon akò politik pou l fè. Sa sa vle di? Bon, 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 nou fè yon konstitisyon, nou pa met akò ladan. Enben, pwochen konstitisyon k ap fèt la, tou met akò politik la ladan. Tou di chak prezidan k fini yon manda l ap fini, fò l fè yon akò, se pa yon eleksyon pou l fè. Sa vle di jodi a, mwen konprann ke bagay yo difisil, se pou sa nou pran desizyon nou menm. Nou pou nou antre nan akò a, pou nou jwenn yon meyè sitiyasyon pou nou kab kenbe peyi a, pou nou mete l sou wout lapè, sou wout serenite. E se pou sa m di frè m ak sè m ki nan opozisyon yo, pa okipe moun k ap vin pale avèk nou. Gen de moun k ap vin di nou konsa ke se goumen pou nou goumen a misye, se nan avantaj yo wi. Paske gon seri de nèg, m te di nou sa deja, yo di nou ke Se dans les eaux troublées ke yo ka naje. Toutan peyi a pa an boulvès, li pa bon pou yo. Men lè peyi an boulvès, li pa bon pou ou menm. Li pa bon pou pitit ou ki pral lekòl. Li pa bon pou fanmi w. Sa vle di se pou nou travay pou ke gen bon akò ki jwenn pou ke nou mete peyi a sou wout chanjman, wout devlopman tout bon vre, wout nou vle a. Dezyèm kesyon. Mèsi. Se, ban m li pou nou, pi gwo pwoblèm popilasyon an se koze ensekirite ak kidnaping nan k ap vale teren. Anpil moun nan dezawa, anpil moun ap soufri, kilè n ap mete yon bout ak koze sa a? Se Steve Jean Louis, Florida. Steve, m ap di w yon bagay. Nou swiv kòman m te kòmanse ti live mwen gen avèk nou an, se sou afè ensekirite a m te kòmanse l. Sa vle di lè ou pran fòm, ensekirite a pran fòm li pran la anndan peyi a, li mande anpil estrateji, li mande anpil teknik. E se pou sa n ap travay, fò m di nou sa, gen anpil efò k ap fèt nan teknoloji menm tou. Fò m di nou sa ke gouvènman an pa chita, n ap travay nan teknoloji pou n kapab mete bon jan teknik atè ki pou pèmèt pou nou mete men nan kòlèt vakabon ki anpeche moun viv an pè anndan peyi a. Men m pwofite okazyon an tou, Steve, pou m di w menm ki nan dyaspora a, rele fanmi w, menm jan sa fèt nan peyi etranje, genyen afè lè krim ap fèt nan yon zòn, sitwayen k ret nan zòn yo, yo denonse sa. Enben m ap tou mande w sa pou w rele fanmi pa w ann Ayiti, di yo kòmanse ba lapolis la kout men yo. Lè gon bagay ki pase, fè yo rele. Polis la bay nimewo pou yo rele. E m ap mande lapolis nasyonal, atravè pòtpawòl li, pou yo kapab fon piblisite masiv, fon kominikasyon masiv, je dirais, autour de nimewo telefòn ki la pou pèp la rele, pou bay enfòmasyon. Paske fò nou kolabore e nou menm, au plus haut niveau de l'État, nou pa kanpe. N ap batay pou ke zafè ensekirite sa a, nou ka mete yon fen a li. Nou pa janm kanpe. Nou kontinye ap travay. Pwochen kesyon. Bon, sa, ok, se son moun Montréal, se Jean Yves Cadet. Etazini gen yon nouvo administrasyon nan tèt li. Kòman nou akeyi rive nouvo chèf leta ameriken an e kòman rapò yo ye jodi a? M ap di, jan m te pran tan m tande diskou prezidan Biden nan. Lè m fin tande diskou a nèt, m reflechi, m vin rann mwen kont ke apèl a linite ke m ap fè depi kanpay elektoral mwen pou rive jodi a, se pa mwen menm sèl, nou menm sèl, Ayisyen ki gen bezwen yon inite nan mitan nou. E m kwè ke nouvèl administrasyon sa a Ozetazini, jodi a, apèl a linite sa ke li menm l ap fè a, si l swiv se menm apèl a linite sa ke nou menm n ap fè an Ayiti tou. Paske nou menm an Ayiti, nou gen yon divizyon ki pa janm sispann. E divizyon sa a, se tankou jan m te di l la, se yon pwav ke yo lage pou nou, pou nou yonn, pou nou tonbe goumen ak lòt. Se pou sa ke menm apèl a inite sa a, se li menm nou menm an Ayiti ke nou ap fè depi, je dirais, kanpay elektoral mwen. M sonje ke lè pou m monte prezidan, gen lidè politik te di ke si tanpri nou kite misye monte prezidan, n ap redui peyi a an sann. Dayè nou wè sa k pase vre. Pandan 4 an m fè prezidan, peyi lòk, peyi pran dife, machin malere boule, kay kraze, kay boule. Paske tout moun te konnen refòm sa yo ke m antame a, se yo m ta pral fè. Refòm nan idantite, refòm nan elektrisite, refòm nan pwodui petwolye, refòm nan enfrastrikti. Se yo m ta pral fè. Refòm ki ap fèt nan agrikilti, konstriksyon baraj k ap fèt adwat agòch anndan peyi a. Se yo m te pral fè. Refòm nan sistèm irigasyon nan peyi a. Se pou m di nou, nou menm ann Ayiti, nou akeyi rive nouvo chèf leta ameriken an ak anpil kontantman. Paske jan n konnen an, leta ayisyen se yon leta, leta ameriken se yon lòt. Nou la pou n kolabore antre de zeta pou le byen dè de pèp. Sa vle di, e pou le bien du peuple haïtien, e pou le bien du peuple américain. Se pou sa nou la pou nou kolabore. E dayè, fò n pa bliye, se de pèp ki gon tradisyon ki date de lontan. Sa vle di poukisa pou nou menm, pou rapò nou, pou l pa ekselan. M ap tou di nou jodi a, rapò pa nou avèk nouvèl administrasyon amerikèn nan, li ekselan, se yon rapò ki chita sou respè youn pou lòt, sou respè relasyon ki genyen ant de peyi sa yo depi lontan, e se sou li ke nou chita pou nou kontinye travay, pou nou ouvè bra nou, menm jan m konnen administrasyon, nouvèl administrasyon an Ozetazini ouvè bra l, pou nou ka travay ansanm, pou nou respekte tout sa nou gen pou nou fè nan peyi pa nou, pou pèp pa nou. Menm jan nou wè la, mwen nou ane elektoral, e premye sa nou menm nan rapò ke nou antreteni atravè anbasad nou, atravè minis afè etranjè, atravè emisè nou, se sipò ane elektoral la ki pou pèmèt ke nou fè dè eleksyon kredib, onèt, transparan, enklizif anndan peyi a, kote dyaspora ap gen dwa vote, dyaspora ap gen mo l pou l di, e si pèp la vote wi pou nouvèl konstitisyon an tou, dyaspora ap gen dwa genyen depite, li gen dwa genyen, li gen dwa gen eli, sa vle di li gen palmantè, li gen majistra, li genyen prezidan tou, poukwa pa, ki si sa nouvèl konstitisyon an di, se sa, nouvèl konstitisyon an klè ladsi, p ap genyen. M pa kwè tèks sa a k ap soti pou l mete eksklizyon. Sa vle di yon moun nan dyaspora, yon sèl bagay. Ou pa ka, m pa kwè ke yon moun sèlman k ap viv Nouyòk ka rete yon kandida san w pa gen yon tan ke w pase kanmenm ann Ayiti. Sa vle di anfèt, m panse ke entegrasyon dyaspora se pou l total kapital. E se pou sa ke m panse ke sipò nouvèl administrasyon amerikèn nan, li enpòtan pou nou nan sans sa a, pou nou dote peyi a de nouvèl konstitisyon e reyalize dè eleksyon pou pèmèt ke genyen de nouvo responsab ki vin nan tèt peyi a pou dirije l pandan 5 ane k ap vini an.